Byenvini sou chanèl Promo Plus lan pou yon nouvo videyo enstalasyon entèriptè three-way a Wi-Fi. Nou te pwomèt ou videyo sa nou pat jwenn li. Se paske nou gen anpil travay n ap fè pou nou pote plis videyo pou ou chak jou. La nou kapab wè sa se studio mwen ke l pral ye, studio office kote m pral travay egzakteman pou m kapab jwenn espas pou m travay e fè videyo pou nou. Nou ap gade pou nou wè se rezon sa nou pa jwenn videyo nan lè pou nou jwenn nan. E Apple TV mwen, nou gen pou nou wè sou Apple TV kijan ke mwen enstale Apple TV. So, nou kapab wè tout sa. N ap vin nan videyo a, tout bagay ap ranje egzakteman pou nou kapab jwenn bon sèvis. Se rezon sa, lè m pwomèt videyo a, nou pa jwenn videyo a. Gen anpil travay ke m ap fè e ki rann tout bagay ki yon ti jan difisil. E bon, m te pwomèt nou videyo a, men kanmenm pou m pote videyo a pou nou. E nou ap pale de entèriptè three-way. Entèriptè three-way, sa nou rele an franse va-et-vient an. Ebyen, entèriptè three-way va-et-vient, li pa diferan de entèriptè senp. Se sa k fè m pote entèriptè senp pou nou, pou nou kapab fè enstalasyon an. Men avan m fè enstalasyon an, m oblije fè yon ti pale avè nou pou nou kapab konprann. M pa yon moun k ap di nou enstalasyon, montre nou smart home, bèl teknoloji ki gen, mwen aprann nou pou nou jwi de teknoloji a, pou nou kapab fè enstalasyon pou kont nou. Sa se mwen menm sa. Anpil chanèl, menm lè chanèl etranje yo, y ap montre nou smart home, y ap montre nou bèl bagay teknoloji a, men enstalasyon an, jamè nou p ap jwenn sa, paske sa ap pran tan yo, yo pa gen tan pou sa tou, men sa ki enpòtan pou mwen, se montre nou egzakteman de tout sa, kijan nou kapab fè enstalasyon an. An nou ale egzakteman, sa se Smart Interrupteur Meross Company. Sa se li menm, pa bliye premye entèriptè m te enstale avè nou, se Aqara yo te ye. Nou gen yon lòt konpani. Li pa depan de ki mak ou kapab ou itilize. Depi l konpatib avèk HomeKit, ou kapab sèvi avè l lakay ou. HomeKit se pou Apple, men si li ou Alexa w ap sèvi, li konpatib avèk Alexa. Nou kapab wè la gen anpil fil, nou pa bezwen fè tèt nou chaje, se pa anyen diferan de tout fil sa yo. Pa bliye m toujou di w, smart interrupteur yo, li bezwen neutre, se pa tout smart interrupteur ki bezwen neutre. Si gen smart interrupteur ki pa gen neutre, ou oblije gen yon hub pou sèvi avè l, mwen te di nou sa. M ap mete videyo nan deskripsyon, nou kapab wè videyo yo. Ou menm ki sou chanèl la pou premye fwa, ou kapab wè lòt videyo ke nou te poste avan. Ebyen, vizite yon fanmi ou yon zanmi w pou kapab gade avè nou enstalasyon Smart Home Interrupteur. Men apre sa, m gen pou m fè yon global avè nou sou Smart Home, tout bagay nèt apre enstalasyon. Ok, nou kapab gade premye pati an la, nou kapab wè L1, nou kapab wè T1, nou kapab wè T2, nou kapab wè N, epi nou wè sin ground lan. Ebyen, L1 se li menm ki faz lan. Pa bliye nan enstalasyon alimaj, nou di alimaj paske enstalasyon ki gen rapò avèk limyè, se alimaj yo rele yo. Ebyen, nan kote pou nou konekte anlè a nan light bulb yo, kote nan pou nou konekte limyè yo, ebyen, pati ki pral nan priz lan, se faz pou l ye. Byen, si sa rive Ayiti tou, ke ou menm ou pa gen faz ki parèt, ki pa gen neut pou ta sèvi avè l pou li, ou ka sèvi avèk yon entèriptè ki pa gen neut, se toujou menm bagay lan, li pa pwoblèm. Pa menm jan m pa bezwen fè yon dezyèm videyo kòman w kapab enstale yon entèriptè san neut, nou te gentan wè l toujou, se toujou menm bagay la, pliske m te pote yon va et vient pou nou, nou kapab wè l. Ebyen, nou gen L lan, ki se faz lan, nou gen T1 an, se ladan ki pral fè retou an, ki pral konekte nan pati alimaj retou limyè lan. Nou gen T2 an, se li menm ki pral fè retou pou rekonekte nan switch lan. Ebyen, nou gen neut lan, se neut lan li menm ki pral konekte nan pati neut lan. L lan, nou gen N lan, se ground. Si nou ap fè yon ale pou nou tounen ankò, si nou, sa se senp entèriptè va et vient senp lan, se prèske menm bagay yo. Nou kapab di se la faz lan prale. Si nou ka di neut lan, nou kapab di neut lan sa gentan fè 2. Si n ap pran sa, nou te kapab di sa se T1, sa se T2. Nou wè se menm bagay yo. M kapab di se sa ki rele plug and play lan, se just retire youn, mete youn. Sa ki pral yon ti jan difisil, se sèlman enstalasyon an. Bon, avè Promote Plus, nou gentan konn enstalasyon an, sa pa pwoblèm pou nou. But, ok, kounye a nou depoze sa, apre nou pral fè koneksyon an pou nou kapab montre ou tou sa. M ap di nou yon bagay ke mwen menm nan smart interrupter, ou m pa itilize 2 smart interrupter. Mwen itilize yon senp interrupter, mwen itilize yon smart interrupter. Paske se menm travay lan. Youn konekte a Wi-Fi, lòt la san Wi-Fi. Sa pa pwoblèm si w mete 2 smart interrupter, men l ap koute w plis kòb tou. Mwen menm, si l ap ban m menm travay lan, m pa oblije fè l konekte avèk 2 smart interrupter. Ebyen, kisa ke mwen menm, bouton an mwen mete l jis pou m kapab kontwole la distans. Men, limyè sa, mwen pa vrèman yon limyè mwen manyen. Se yon limyè, depi m parèt avèk sa ki rele prezans detection nan, depi yon moun ap rantre, limyè a limen pou kont li. Depi moun nan sòti, menm lè n ap rantre nan yon makèt, se toujou otomatizasyon sa yo ki pwograme pou limyè la. M ap montre nou pwogramasyon an pou kont li, men n ap montre w li avèk limyè sa ansanm. An nou ale nan enstalasyon an pou nou wè kijan sa ap pase. Kounye a, nou rive sou fil kote pou nou fè enstalasyon. Pa bliye se 2 entèriptè nou ap bezwen pou nou fè travay lan, sa ki rele three-way va-et-vient an. Se yon sèl entèriptè n ap retire, nou pa bezwen retire tou de. N ap retire yon sèl, men sèlman pou nou kapab chache koneksyon yo, pou nou kapab fè koneksyon yo. Pa bliye menm si w wè sa vè, se pa tout nan ka ou wè yon fil vè, li se viv kòm gwawonn, se sa k fè m toujou mande nou, se pou nou genyen yon light detection, yon phase detection pou nou kapab detekte, pou nou konnen èske l se faz, èske l se nöt, sa ka rive, moun k ap fè elektrik lan pa itilize kòd de koulè yo. Toujou fè tès avan w fè yon koneksyon pou pa met dife nan kay la, oubyen pou pa mete, pou pa gate aparèy moun yo, ou pral peye plis pou sa. Ok, nou gen yon light detection, kounye a nou pral detekte faz. Pou nou kapab, kisa nou mete nan faz la. An nou ale, la, e kòmsi nou rive nan yon sistèm, nou pa konn anyen. Si m gade pou mwen, la, li di m AC, li detekte sa, sa se AC. La, nou pa jwenn anyen ditou, nou di sa, li se nöt. Piske nou pa jwenn anyen ditou, li se nöt. La, egzakteman, nou pa jwenn anyen toujou. Nou pa jwenn anyen toujou. Kounye a la, nou pa jwenn anyen, nou pa oblije di, ok, sa se faz, sa se nöt, nou deja konnen sa se faz, nou mete l atè. Nou pa jwenn kouran ladan. Kounye a, kisa nou pral fè, piske nou gen yon lòt switch ki pase anba, pou nou, nou pral oblije pase switch lan, pou nou kapab monte. Kounye a, an nou desann eskalye a. Mwen desann eskalye a pou nou montre egzakteman, mwen a fè tout bagay pou nou. Ok. Mwen pase switch lan. Li se tou off, li on kounye a la. Kounye a mwen monte, m ap monte ankò. Mwen refè menm tès la ankò. Mwen mete l on, lè retou an egzakteman pou l fè m konnen. Nwa te toujou AC. Blan, m pa jwenn anyen. Wouj lan, m pa jwenn anyen. Sa. Ok. Ok. Li di m sa se faz. Kounye a mwen menm, m pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen. Kounye a, m deja konnen de sa yo, li ban m yon sinyal. Sa fè m konnen sa, de sa yo, ki sa se L lan, ki se faz lan, sa se nöt lan, si m pa jwenn anyen nan de sa yo. Sa deja konnen sa se T1, sa se T2. An nou fè koneksyon nou. Ok, kounye a nou konekte tout fil nou avèk enstriksyon entèriptè a ba nou. Nou te konnen sa ki te live oubyen ki se L lan, ki se faz, li se live tou, nou mete l ladan. Ebyen sa ki son nöt, nou te gen blan sa la, nou wè li blan, ki te nöt, nou mete l nöt. Nou gen T1 an, la nou wè la, li toujou ban m bip lan. La, li pa ban m anyen. Egzakteman, nou pral gade pou nou wè èske limyè nou ap limen. Nou wè la, limyè nou limen. Limyè nou limen. Limyè nou etenn. Ok, an nou limen limyè a la. Pa bliye ke m te pale nou sa son se entèriptè senp li ye. nou pa t bezwen chanje entèriptè sa. Entèriptè a limen pou kont li, entèriptè a etèn li pou kont li. Sa vle di enstalasyon an deja fèt li menm. On lòt videyo m ap pote pou nou ki diferan de videyo sa, nou kapab wè sa ki se yon motion detection. Si m fèmen l sa, m parèt la, limyè a limen pou kont li. Se sa ki pèmèt limyè a limen, m pa bezwen switch. Sa se yon lòt videyo m ap pote pou nou avèk motion detection. Si m fèmen l la, ebyen m gon lòt limyè la ankò mwen gen anlè a ki kapab limen a motion detection. Ok. Nou kapab wè, limyè a etenn la, li limen la. Ok, pou pwogramasyon, pwogramasyon an senp, li pa diferan de pwogramasyon ke m te montre nou avan pou kapab enstale. Se pran telefòn ou, ke se swa Android oubyen iOS, ou klike sou plis ajoute akseswa, ebyen ou klike pou mete kòd la, m ap mete menm enstalasyon an pou nou. Sa se stairs light. An nou gade. Pou nou wè. Ou kapab di Siri etenn light lan, l ap etenn li, l ap limen li. Tout sa a se enstalasyon entèriptè a wifi three-way senp. Mèsi tout moun ki te swiv videyo a, n ap tounen pou yon lòt videyo. Ok, kounye a li rekonèt akseswa li ap mache. Nou ap gade nan bouton an li pa ap klinyote yon koulè oranj ankò, li sèlman rete green. Li rete vè. Ok, kounye a li mande m sou ki chanm ke mwen menm mwen ap ajoute entèriptè sa. Nan ki chanm m ap ajoute. Sa se tout chanm ke mwen deja fè. Sa se living room, sa se kitchen, sa se stairs, dining room, entrance, garage, bedroom. Ok, bedroom, suggestion. Si l pa genyen ladan, m ap kreye chanm ke mwen vle mete entèriptè a ladan. Ok. M ka di se bedroom 1 oubyen bedroom 2, tou depan. M ka di bedroom. Bedroom 1. Ok, mwen fè kontinye pou l mache. Ou wè li ap mache, mete l bedroom. Ok, li di pou m ba li yon non. Lè m bezwen di sa avèk Siri pou l ka mete li. M ka di bedroom fan, kot gon bedroom, yon bedroom fan deja. M ka di w. Bedroom 1. M ka mete bedroom 1. Bedroom 1 light. Ok. Mwen kreye li. Eske se sou light, eske se yon outlet, eske se yon fan. M ka itilize l pou de bagay. Piske li gen yon ceiling fan ladan, m ka di light. Ok. Di, ou kreye otomatizasyon, depi w kite kay la, limyè a li menm li ap etenn pou kont li. Bon, m pa mete l paske sa m ka mete l pou kont mwen pita. Pliske si se pa mwen menm ki ap nan chanm nan, pou si moun nan nan chanm nan pou limyè a pa etenn, mwen fè kontinye. Ebyen, mwen ajoute li nan home. Kounye a, nou pral anba nèt, nou pral wè bedroom. Bedroom 1. Ok, pa bliye mwen di nou, neutre lan pa vrèman yon pwoblèm si kay lan pa gen neutre. Neutre lan li pa vrèman yon pwoblèm si kay lan pa gen neutre. Bon. E m di li pa vrèman yon pwoblèm paske kay la pa gen neutre, pa gen okenn fason pou kreye pou mete neutre kounye a nan kay lan. Paske kalite kay sa a, jan l fèt lan, se katon yo plis ye. E si se te kay ki gen mural, ou te ka mete li nan kò box lan, li pa t ap yon pwoblèm. Ok, kounye a nou eseye pou nou wè. An nou etenn, an nou etenn light nou, nou etenn light nou. Si m fè l konsa, ou wè li etenn la. Li limen. Li etenn. Kounye a la, si m pran phone lan, bedroom. Bedroom 1, li etenn. Ok, si nou gade pou nou wè, mwen limen li la, sa se telefòn lan, li etenn la. Si mwen byen, ok, li limen, li etenn, li limen. Hey Siri, turn off bedroom 1. Hey Siri, turn on bedroom 1. Egzakteman, li limen. Hey Siri, turn off bedroom 1 after 2 seconds. Automations must be set at least 1 minute out. Sa, la li di mwen pou m kreye yon otomatizasyon, li pa ka fè l sou mwen sou 2 segonn, omwen 1 minit, apre 1 minit li kapab fè l. Ok, pou m kapab di sa, lè 1 minit lan rive, m ap prèske mete l. Hey Siri, turn off bedroom 1 after 1 minute. Automations must be set at least 1 minute out. Ok. Egzakteman, se sa ke mwen montre nou. Si mwen etenn, ban m limen flash la pou nou kapab wè. Yeah, it's ok. Jan mwen di nou, kreye on light, li ase fasil, se pa yon bagay ki difisil ditou, ditou, ditou. Ou menm pou kapab fè. Se pa yon bagay ki difisil ditou, ditou. Kounye a, kisa nou pral fè, se set li, epi pou nou ka mete cover tout bagay. Sa, se senp pou mete yon anpoul a entènèt pou kontwole a distans lakay ou, sa li ase fasil, menm lè sa ka yon ti jan koute, men se life, lavi a vin difisil tout jan, tout bagay vin chè. Men, lè ke ou menm ou fini, toujou tepe, toujou tepe pati sa yo. Li pa vrèman rekòmande sa, men pati faz la, mwen toujou tepe li tou.